Mesye, bonjou, bonswa. Medam e mesye, bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap swiv randevou mizik ki antre lakay ou ansanm avèk kou sòlfèj. Ok, jan m te di an, nou te nan Pòte. Pòte li menm, se li menm ki pote non e tout nòt yo. Se reyinyon de 5 liy, tankou lè m pran dwèt mwen la, m ta di 1, 2, 3, 4, 5, men l ap kòmanse de ba anwo, 1, 2, 3, 4, 5. Chak gen non pa yo e antre dwèt mwen, fant sa yo, se kòmsi m te kab di 4 entèliy. Sa vle di, yon pòte, li konpoze de, se yon reyinyon de 5 liy e de 4 entèliy, e chak genyen sa m te kapab di non pa yo. Jodi an, n ap ba w diferan pati de pòte, n ap ba w non yo, e pa bliye tou, ban m fè yon ti rektifikasyon, siy mizikal yo, 4 entèliy e siy mizikal yo pa fè pòte, pa ba w nòt mizikal. Siy mizikal tankou won e nwa, yo ba ou tan nan nòt yo. Men se chak, se entèliy e liy yo ki pote. Jodi a m ap montre w 4 entèliy yo, non yo, nomanklati yo, e answit nou pral atake pou nou atake chak non yo separeman e pou nou montre w yo e n ap fè nòt yo pou ou. Ok, nou fin pran 4 entèliy yo. 4 entèliy yo, kounye a nou pral pran non 5 liy yo. Men non 5 liy yo. Premye a se mi. Mi. Dezyèm nan se sòl. Twazyèm nan se si. Katriyèm nan se re. Epi senkyèm nan se fa. Ok, se mi, sòl, si, re, fa. Ok, sa se pou non 5 liy yo. Kòm nou poko atake tan nan mizik, se sa k fè m poko pran ni won, ni nwa. E nou ap atake nomanklati nan pòte a sèlman. E pwochèn kou nou pral gen, m kwè ke n ap gen, nou pral pran liy siplemantè avan ke m pran tan nan mizik teyorikman, kisa ki fè w konnen tan nan mizik pou w kapab li yon mizik. Gen tout bagay yo nou pral pran. Ok, nou pral atake non entèliy yo. Ok, nou sot pran mi, sòl, si, re, fa pou 5 liy yo. Enben, bann atake, nou pral atake entèliy yo. Entèliy yo, se, nou pral pran yo, se fa, la, do, mi. Fa, la, do, mi. Se non 5 entèliy yo. Enben, si w ap pran total la, l ap ba ou se mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi. Èske nou wè? Enben, rès yo, nou pral pran sa ki pi ba. Mezanmi, se tout sa m te pote pou nou. Ou menm ki t ap swiv nou, n ap mande w kontinye swiv, abòne, e n ap salye manman m ki t ap fete yè. Bon anivèsè, Madam William Raymond Charles. E m ap salye madanm mwen, Schneidine chérie, m renmen w anpil. E n ap di w kontinye swiv, e n ap rive sou w pou n pote plis bagay ba w.